Men zen an! Men zen an! Eta de sitiyasyon de site nou an, peyi nou an, ki archi grav. Li pa gen yonn nan nou la ki pa okouran de sètèn choz, ou di mwens sa demen nou, oubyen prezan nou, prezan nou avèk demen nou li pwojte, li revele pandan ke nou pran lari a. Alò, nou ap pale ke nou nan yon sitiyasyon kote ke nou jwenn yon gouvènman ki kite tout sa ki gen pou wè avèk les normes, yon gouvènman d'anomi, yon pouvwa d'abi, yon pouvwa abitrè, si nou pèmèt mwen ekspresyon an. E se pa fòje m ap fòje yo, se ke yo egziste. Paske Leta sa nou genyen la, gouvènman sa, pouvwa sa, pouvwa phtk a, se yon pouvwa federatè dè gangs armés. Nou di se yon pouvwa, se yon federatè dè gangs armés. Tout gang yo dezòmè yo sanse senkwonize pou yo kapab egzekite les œuvres basses de ce gouvernement. E kounye a yo itilize entimidasyon, tankou minis lajistis la t ap fè li, pou kapab entimide moun. Epi, yo menm yo ap aji sou teren an. Lè nou pran, pa egzanp, daprè yon Le Moniteur ki soti an dat di 7 janvye 2020, ki montre nou yon sosyete, yon faktori ki gen yon pèsòn ki lye a Palè Nasyonal, chèf Palè Nasyonal e ki gen sè li, se li menm ki direktris faktori sa pou kapab fabrike dè minisyon e de tout kalib, de tout kalib. Sa vle di yo pa menm bezwen voye achte l laba ankò, yo gen kapasite pou yo kapab pwodui li nan peyi a, fè li nan faktori pa bò isit. Oubyen rasanble yo. Ò, kiyès moun ki genyen, ki enstitisyon ki genyen prerogativ sa? Se lame Dayiti ke konstitisyon an bay prerogativ sa atravè atik 268.3 nan konstitisyon an. Ebyen, pouvwa Jovenel Moïse la, kisa nou konstate? Li genyen sa k rele la proliferasyon des gangs armés. Dezòmè, gangs armés yo, yo pa sèlman nan zanviwon kapital la, nan tout vil pwovens yo. Ou pa ka leve pou travèse depatman Latibonit la konsa. Ou pa ka leve pou travèse depatman Nip konsa. Apa ou fin kite Matisan. Men, an menm tan tou, se pa sèlman nan depatman yo, istwa gang nan li pran, li pran e menm mòn yo tou. E dayè, se te nan semèn nan, nan kòmansman semèn nan, nou ta asiste, s on pouvwa ki tèlman livre li nan abi, yo ensandye yon katye an antye, m ta di Okap, katye Chada 2. M pa konn si nou okouran de sa. Katye Chada. E nou konstate tou se yon gouvènman ki, lè nou di li fonksyone de mèch avèk gangs armés yo, nou konstate te gen yon minis ki t ap fè, ki t ap voye monte nan yon konferans de près, epi pandan l ap voye monte a gen yon chèf de gang ki reyini nan yon lòt kote paralèlman ki ap bay yon konferans tou, ki ap mete yon òganizasyon. Yon òganizasyon pou federe les gangs armés pou rann yo pi efikas. Donk, apa de tout gaf administrativ, gaf finasyè ke gouvènman sa a li komèt, kounye a li rantre nan des actes terroristes, kote ke l ap federe des gangs armés pou kapab pi efikas, pou mache asasine moun pi plis, pi fasil nan peyi a. Se sa n ap pale de li la jodi a la. Donk, kisa ki pou fèt pou nou sòti nan sitiyasyon sa la a? M pa bezwen retounen sou kesyon movèz jesyon ke gouvènman sa a fè de Covid 19 la, kote ke nou asiste yo sinik, non sèlman yo pran yon pakèt lajan, yo envesti sou pretèks pou yo te jere kriz kowonaviris la, ebyen, nan vil pwovens yo sitou, menm materyèl ki pi minim nan, m ta ka di pa egzanp yon gan pou yo kapab fè prelèvman sou yon pasyan, ebyen pa gen posibilite pou bagay sa a te rive fèt, si se pa pasyan an ki kontribye pou l fèt. Pandan ke gen yon pakèt kòb ki sòti nan ministè dè finans oubyen ki sòti nan kès leta a, sòti 20 mas pou rive 29 me. Donk, nou t ap pale kòman pouvwa sa se yon pouvwa ki anomi, se yon pouvwa de vagabondaj, yon tèworis deta. Lajistis bani nan peyi a. Yon dekrè sòti nan dat 21 me 2020 an ki mande pou 5 moun pa reyini ansanm. Non sèlman yo imoral, i gon kesyon de kat dèmalòg ki ap prepare, se 500 moun, se 1000 moun ki reyini nan espas la. Sa pa di yo anyen, se kòmsi yo odesi de la lwa, yo gen dwa fè sa yo vle. Men osi, se yon dekrè nou ta kapab di ki selera. Li selera dan le sans ke premyèman, li bani kesyon de tribinal nan peyi a, paske lè w di se 5 moun ki ka reyini, ò yon tribinal de senp polis lè l ap reyini, pou pi piti l bezwen 7 moun pou l reyini. Donk yo fèmen tribinal la, yo pa bezwen tribinal, efèktivman vre yo pa bezwen tribinal. Si nou bezwen konstate kòman gouvènman sa a bani kesyon lajistis nan peyi a, desann nan palè djistis la anba a pou nou wè koze. Depi anviwon mwa out 2019, depi mwa out, depi fen out 2019, mwen menm antank avoka m pa janm desann nan palè jistis Pòtoprens la. Poukisa? Paske si ou bezwen kote ki gen yon espas densekirite, kote gang fè sa yo vle, menm tire grefye k ap antre devan espas la, menm depouye avoka ki ap antre nan lespas la, e ou gen dwa anndan kan konsa, ou fèmen anndan avèk yon rapli bal, ou pa konn kilè w ap sòti, etsetera. Donk, tout sa yo, se bagay ki montre ke pouvwa a pa bezwen lajistis nan peyi a. Pandan n ap pale la a, tout tribino yo nan peyi a fèmen, paske jij yo an grèv. Menm lè strik minimòm ke jij yo bezwen pou yo fonksyone, yo pa ka jwenn pou fonksyone. Paske swadizan bidjè sa a yo mete deyò a, mwen kwè se 0.8 yo alwe a ministè lajistis. Pandan ke genyen yon minis jistis swadizan ki ap fè ki ap fè chantaj, ki ap fè ak entimidasyon sou lòt sitwayen nan peyi a. Nou te wè kòman l t ap bay cho sou Channmas la lafwa dènyè. Se yon minis ki monte pou vin bay cho epi pou fè ak dentimidasyon. Donk, se la peyi a rive. Nou asis, n ap asiste a sa nou ta kapab rele yon eta tèworis. M vrè mo a yo renmen itilize a. Yon eta federatè de gangs armes. Donk, si sitwayen yo pa leve pye yo, yo pa di dènye mo a avèk rejim phtk a, se franchman, yon jou, kilè l ye la, li prèske midi, yon jou, l ap lè konsa n ap bezwen soti nan lari a, nou p ap ka soti nan lari a. Paske gang zame yo, lè yo soti nan lari a, se pa, e pa flè yo pote pou moun lè yo soti nan lari a. E kounye a la yo gen apwi ke minis la e ke pouvwa a ba yo. Non sèlman yo gen apwi ke pouvwa a ba yo, men an menm tan tou, nou te tande kèlke pa direktè jeneral lapolis la, m on lòt bagay ankò, direktè lapolis la ki te pito ape choute sou moun ki nan lapolis menm jan avèk li. M te poze kesyon lòt jou, m te mande ki kote misye soti pou l vin direktè lapolis la, yo di m misye se yon yon moun ki sòti nan baz polis la pou l rive kote l ye la. Ebyen li pa t bay kenn, m ta kapab di imaj ki reprezante chèf lapolis la. Ni nan posti li, ni nan lekti li t ap fè, etsetera, e pa gen anyen ki te sanble ak chèf lapolis la. Donk, se nan sitiyasyon sa a ke nou ye la a, si tout fòs pwogresis yo pa mete tèt yo ansanm, pa konstitye yon inite pou nou ranvèse sa ki la a, e sèt fwa si pou nou ranplase l pa yon bagay serye, ebyen, avni pitit nou, avni pitit pitit nou la pral sonb nan peyi sa a. M pa vle yon pwofèt de malè. Mèsi bokou. Nou pwal gwosi lè ti djòb e nou pwal repwodui lamizè. Gonfle ponyèt nou, an nou konstwi yon sosyete ekitab ki pa gen inegalite ladan l. Doktè, rezime pou nou, silvouplè, paske nou rive an reta. Non, m p ap rezime, n ap refè l. Non, men ok, pa gen pwoblèm. Alò, rezime.